Bondye beni w ankò maten an, pèp ayisyen. Nou antre lakay ou, nou antre lakay ou, kote w ye, nou antre nan biwo a maten an, nou antre nan mache a, nou antre anndan kay la. E kèlkeswa kote w twouve w, w ap tande mesaj la, nou rantre e nou salye w dans le précieux nom de Jésus-Christ. Se toujou sè Lucia, nou antre maten an ankò avèk pawòl Bondye a, ki se yon zouti, ki se yon bousòl pou nou kapab vrèman avanse nan prezans Bondye. Pa gen lòt mwayen ki se la parole de Dieu qui est l'épée à double tranchant, ki kapab vrèman, wi se sa. Nou antre ankò e nou kontan pou nou kapab vrèman toujou la e disponib pou nou kapab toujou o sèvis e pèp la, popilasyon ayisyèn nan, pou nou kapab vrèman ede nou e pataje ansanm avèk nou sa ke Bondye li menm li kapab pèmèt ke nou konprann. E nou tounen ankò avèk sijè nou ki se toujou la crainte de l'Éternel. Wi, men maten ankò n ap vrèman tounen l yon lòt fason ki se la lè w pa egzanp lè w pa gen krentif pou Bondye, ou travay an ven. Sa se sijè nou genyen pou maten an. Lè w pa gen krentif pou Bondye, enben ou travay an ven. E maten an nou vle pale ankò de yon potorik gason, yon gran gason, e ki fè pale, e ki pa, e ki fè pale anpil de li, ki se e Salomon, wa Salomon. Kiyès e wa Salomon te ye? Wa Salomon se te pitit e wa David. David te fè wa Salomon se avèk Batcheba. Se avèk fanm e madanm Iri a. E David te fè wa Salomon. E se Salomon sa ki te vin ranplase David e nan rèy pa l la. Sa vle di se li menm ki te vin pran plas David nan wayòm David t ap gouvène a. E pou nou ka konprann pi byen, men Salomon, e nou wè David, e lè David te fè panse pou l te konstwi tanp lan pou Letènèl, li te panse pou l te konstwi yon tanp pou Letènèl. Li pa t di, li pa t gentan pale di li t ap panse l non, men kòmsi li fè lide pou l te kapab konstwi yon tanp pou Letènèl, paske tout pakou yo, lach la ap mache, se anba tant, pa t janm gen yon moun ki te fè ide sa. Ebyen, Bondye te pwomèt David, li p ap konstwi tanp lan, men se yon pitit li ki ap vin konstwi tanp lan pou li. E l te akonpli pawòl li vre avèk Salomon ki te jwenn aksè pou l te konstwi tanp sa a pou Letènèl. E lè Salomon te vin monte wa nan plas David, Salomon te fè yon gran sakrifis kote l te ofri 1000 olokost e sou otèl la pou l te ofri bay Bondye. Sa vle di se yon gran sakrifis kote nou te wè nan mesaj ki te pase deja, kote m te di nou, sa ki fè Bondye plezi, se pa gran sakrifis ke n ap fè, men se obeyisans a la vwa de Letènèl, de Dye. Se sa nou bezwen konnen maten an e m vle kontinye pataje ansanm avèk nou. Ok, frè m ak sè m yo, mwen swete ke nou konprann. Mwen swete ke sa pa pran, sa pa tèlman deranje nou tou pandan ke n ap tande mesaj la, nou kapab toujou ap fè aktivite nou yo, paske depi nou jis klike, nou mete telefòn nan kote nou oubyen sou sa n ap tande la, depi nou kite l, menm lè n ap fè travay nou, men n ap toujou kapab tande pawòl Bondye a. Ok frè m ak sè m yo, m swete nou konprann, ke Bondye beni nou, ke Bondye fè nou gras. Ebyen n ap kontinye. Ebyen se konsa David e Salomon te fè yon gran sakrifis devan Bondye. Men nou pral wè pi devan kòman sa te ye. Piske Bondye te fin wè fwa Salomon, kòman l te fè l plezi, l te ofri sakrifis, ebyen Bondye te toujou pwomèt David, Salomon l ap toujou akonpanye l, l ap toujou fè tout sa l te pwomèt David yo. Men, akondisyon, fò l toujou rete anba lòd li, fò l toujou obeyi kòmandman l yo. E nou wè, lè Bondye te, lè David, lè Salomon te fin ofri sakrifis yo, e li mande, bon, lè Bondye mande l kisa l vle pou l ta fè pou li, enben, li di, li bezwen sajès, li bezwen konnen kòman pou l kapab dirije pèp sa, paske l konnen li pa gen kapasite ase, men li mande Bondye pou l kapab ba l sajès pou l konn kòman pou l kapab vrèman jije pèp li a ke l konfye l la. Epi se konsa tou nou wè se aprè sa, epi de fanm yo te vin gen pwoblèm timoun nan, li te vin pote ba li, epi nou te wè kòman jijman an te byen fèt. Epi se konsa, Salomon te kontinye ap avanse, e kontinye ap viv, kontinye byen, nou wè nan rèy Salomon an, nou pa t wè te gen, nou pa wè, nou pa tande pale de gè, bri de gè, nou pa tande pale de batay, nou pa tande pale. A vle di, pandan tout tan sa, Salomon gen tout tan l pou l travay. Enben, Salomon t ap travay, e l te fè anpil travay, nou wè. Yo di pa t gen yon wa ki te pi rich pase Salomon. Tout wa, rèn t ap soti nan lòt peyi pou vin gade, pou vin tande Salomon akòz sajès li, akòz entèlijans li genyen, akòz bote l te genyen tou, akòz richès li yo. Anpil moun, kòmsi lè yo tande pale de Salomon, yo deplase pou yo vini fè, kòmsi pou yo vin wè ak je yo, pou yo wè èske se vre sa yo tande moun ap di de Salomon. E lè yo vini vre, yo wè sa y ap di a, se pa manti, men se vre, se verite. Enben, Salomon te konstwi tanp lan pou Letènèl. Pa bliye, nou nan sijè nou ki di, lè ou pa gen krentif pou Bondye, ou travay anven. E nou wè nan 1 Wa chapit 6, 1 Wa chapit 6, n ap wè, sa se 1 Wa chapit 5 lan, n ap wè kote wa Salomon ap fè rasanbleman, l ap prepare tout sa l bezwen pou konstwi tanp lan. Pou nou wè kantite bagay ke l te bezwen pou tanp sa te kapab konstwi. E ankò, A vle di se pa yon ti travay ki piti, gen bagay se sou dlo y ap pase avèk yo, ale nan lòt peyi, al chache lò, al chache lami, al chache yon seri de bagay, bwa sèd, pou ke yo te kapab konstwi tanp sa. Anpil travay fèt, anpil sakrifis fèt pou yo ta kapab fè travay sa. Nou wè nan 1 Wa chapit 6 la, lè nou rive nan chapit 6, nou wè ki kalite, kòmsi ki fason l te konstwi tanp lan. A vle di ki modèl tanp li te konstwi, ki sa l te fè. Tout kalite bagay ke l te fè, n ap wè yo sa, n ap kapab wè yo nou menm nan 1 Wa chapit 5, n ap, l ap prepare pou konstriksyon an, e 1 Wa chapit 6, nou wè kote li te vrèman prepare tanp lan, e li te gentan fè tout sa l te gen pou l fè, nou wè, n ap wè kòman l te konstwi tanp lan, pou l te kapab vrèman mete, fè yon bagay ki pou fè Bondye plezi. Tout sa, nou rele sa yo sakrifis. Wi, li te fè anpil sakrifis pou l te kapab vrèman fè sa. Men, gen yon kote Salomon pral rive, bagay la vin pa t bon pou Salomon. E nan, e lè nou rive nan toujou 1 Wa, chapit 11, nou pral wè kote Salomon kounye a la vin tonbe nan idolatri. Sa a pa ladan l, non. Sa a pa t ladan l. Sa vle di se antre l antre. Enben, se konsa, Salomon tonbe nan idolatri. Salomon te renmen anpil fi, li te toujou renmen fi. M gen enpresyon chak rèn ki vini wè Salomon pou yo wè kòman sa ye, èske sa y ap di de li a, èske se vre? Èske jan y ap pale de richès Salomon te genyen, èske se vre? Enben, Salomon menm genlè tonbe amoure de fanm sa yo, paske nou wè, pawòl la di nou, nou wè sa, e Salomon te genyen 700 fanm marye, li te genyen 300 konkibin, sa vle di Salomon te genyen 1000, 1000 fanm, 1000 madanm, 1000 fanm pou madanm li. Ok. E nou wè vrèman vre, tèt Salomon pa ta ka pa vire. Tèt Salomon pa ta ka pa vire. Bagay yo te vin deranje, bagay yo vin pa t fè Bondye plezi ankò, enben, jan Bondye te kòmanse ap mache byen avèk Salomon, jan Bondye te kòmanse, tout bagay te kòmanse antre nan plas yo, pa t gen gè, pa t gen goumen, pa t gen moun ki te vin kont Salomon, okontrè, tout moun ki bezwen Salomon, tout moun ki vini nan peyi a, se pou yo kapab wè sa Bondye ap fè avèk Salomon, kòman Bondye beni l, kòman Bondye sèvi avèk li, se sa k enterese moun yo ki fè yo vini. Men yo pa t vini pou yo vin goumen, yo pa vini pou yo vin pran richès Salomon, yo pa vini pou yo vin fè Salomon anyen. Men, lè Salomon vin tonbe nan idolatri, li vin tonbe adore zidòl ke madanm li yo te konn adore. Paske gen anpil fanm yo, se moun ki sot nan lòt peyi, epi lè yo vini, dye yo menm yo te konn sèvi a, enben yo kontinye ap sèvi l nan peyi, nan wa, nan sou wayòm David la. Enben se konsa. A vle di, Bondye vin fache kont Salomon. Bondye fache kont Salomon. E si nou wè sa nan 1 Wa chapitre 6 vèsè 29 la, nou wè a kontinye, n ap wè kòman Letènèl fut irrité contre Salomon. Bondye vin an kòlè kont Salomon, li vin fache kont li, paske se pa t pou sa l t ap prepare l, se pa t sa l t ap atann de li. Enben, se konsa Salomon, e Bondye pwomèt Salomon ke, piske se sa w fè, piske w vire do ban mwen, w al adore zidòl, w al adore estati, w al adore lòt dye k pa Dye pa w, enben, piske se sa w fè, m ap retire wayòm nan nan men w e m ap bay yon sèvitè w li. Ou konprann? Imajine w, ou menm ki se yon wa, w ap dirije oubyen w se yon prezidan, epi pou yon moun vini, kareman pou di w, enben, sèvitè k ap travay avè w la, se li k pral pran plas ou. Se pa yon bagay ki te dous pou Salomon. Enben, se konsa sa te ye. Men Bondye te nan konpasyon l, nan mizèrikòd li, li te fin pran desizyon an, apre sa li di kanmenm, nou wè Izrayèl, se, kan w tande pale de Izrayèl, se kòmsi w wè les 12 tribus d'Israël. Se 12 tribi ke Salomon li menm li t ap dirije. Enben, piske Bondye gen konpasyon pou li, grasa David, papa l. Ha! Grasa David, papa l, se la wi nou pale de benediksyon jenerasyonèl la. Grasa David, li pa retire tout 12 tribi a nan men l, li kite youn ki se tribi Jida, e lè 11 tribi fè pati tribi d'Izrayèl. Tribi d'Izrayèl se tribi, e se, a vle di Izrayèl se 12, 11 tribi sa yo fè, yo fè tribi Izrayèl, epi yon tribi rete pou Jida. Men tribi Jida sa se li ki te rete pou pitit Salomon. Enben, se li ki te rete pou pitit Salomon, e ki se Jewoboram. Ki se Woboram, alò. Jewoboram, se li menm ki t ap travay avèk Salomon, se li menm ki te vin pran 11 lòt tribi yo. Enben, se konsa, sa te pase. Se sa k fè, nou wè Salomon li menm li ekri anpil pwovèb. Nou wè, men l te pwomèt Salomon tou l p ap fè sa pandan l vivan. Sa vle di sa l gen pou l fè a, l ap fè l, men se pandan li, l ap tann li rann dènye soupi l avan. Se pandan Salomon mouri, epi wayòm nan vin divize, li vin fè de pati. Yo di wayòm di sid, wayòm di nò. Wayòm di nò a se te tribi d'Izrayèl, wayòm di sid la se te tribi de Jida, ki te rete pou e nan tribi e pa Salomon, avèk t ap dirije, ki te toujou dirije pa tribi David. E kòmsi ta di sa, ki toujou rete pou Salomon, de jenerasyon an jenerasyon. Men se konsa sa te pase. Sa fè nou santi ke lè nou fin wè tout bagay sa yo, nou vin eseye konprann pou nou wè Salomon li menm li gen rezon l, se sa k fè li di sa nan Som 117, 127, Som 127, Salomon di pawòl sa, li di, Si Letènèl ne bâtit pas la maison, celui qui la bâtisse travaille en vain. Se sa. Sa vle di, lè Salomon vin wè tout travay sa yo l fè, tout sakrifis li fè, tout efò l fè, men, akoz dezobeyisans, kounye a pou l vin tonbe nan sa l tonbe a la, pou l vin bese nan yon nivo ki ba konsa, kote sèvitè w pral vin pran plas ou. Pitit, kòmsi ou vin gen pwoblèm avèk sèvitè w, sèvitè w leve kont ou, ou vin gen ènmi kounye a k ap pèsekite w, pandansetan tout bagay ta prale byen, akoz dezobeyisans, akoz idolatri, paske Bondye li menm sa li pa dakò moun adore lòt bagay nan plas li. Pou m pa di lòt dye. Li pa dakò moun adore lòt bagay nan plas li, paske se li menm ki sèl vrè Dye. Se li menm sèl pou n adore. Se li menm sèl ki merite glwa. Se li menm sèl ki merite louwanj. Se li menm sèl tou ki merite adorasyon. Si m ta poze nou kesyon jodi a, gen moun k ap tande m la, m ta mande w kiyès ou bay adorasyon? Gen moun ki pa menm konnen. Paske yo wè moun ap fè, yo fè tou. Pandansetan w ap adore san w pa menm rann kont kisa w ap adore. Men m vle fè w konnen jodi a, gen yon sèl vrè Dye, le Dye kreyatè, le mèt, mèt de linivè. Pa gen yon lòt ankò ki ka pran plas li. Li se sèl Dye ki merite glwa. Li se sèl Dye ki merite louwanj. Li se sèl Dye ki merite adorasyon. Li se sèl Dye tou ki pa pataje glwa l avèk pèsonn, avèk anyen. Enben, nou wè kòman sa te ye, malgre tout travay sa a Salomon te fè, lè nou rive nan 2 Wa, chapitre 24. 2 Wa chapitre 24, n ap wè kòman, enben, Bondye li menm, menm tanp sa a Salomon te konstwi a, menm tanp sa a ki te fè l kontan, menm tanp sa a ki te fè li ofri David ke l ap toujou gen yon wa sou fotèy li a, p ap janm manke yon wa, li te fè l anpil pwomès pou l te fè l konnen men sa l ap fè pou li, tèlman sa te fè l plezi. Enben, lè Salomon te fin konstwi tanp sa a, Bondye te pran plezi ladan l, men l te toujou di l, Si ou rete anba lòd mwen, m ap kenbe pwomès mwen avè w. Men si w pa rete tou, Bondye p ap bay manti ni pou youn, ni pou lòt, paske li pa bay manti, tout sa l di se verite. Enben, se konsa sa te pase. Menm tanp sa a Bondye te aksepte a, men gon kote l rive, menm desandan Salomon yo te kontinye ap fè sa k pa bon. N ap wè gen kèk ladan yo ki te kenbe fè sa ki byen menm jan avèk David. Si nou wè nan 1 Wa, 2 Wa, 1 Kwonik, 2 Kwonik, n ap wè gen anpil ki gen kèk ki te fè efò, ki te toujou kenbe e kraze zidòl, men w ap wè tout sa ki Bondye aksepte yo, se sa lè yo moute pouvwa, yo pa kite zidòl nan peyi a paske Bondye pa vle wè sa, li pa vle wè lòt imaj devan yo pou moun ap di se Bondye yo ye, yo pa Bondye, paske yo gen men, yo pa ka manyen, yo gen je, yo pa ka wè, yo gen bouch men yo pa ka pale, yo sanble avèk moun ki fè yo a. E se Bondye, gade, yo pa gen souf. Bondye pa dakò pou lòt moun, pou moun pran yo, pou mete nan plas li, kòm si se yo Bondye w ap adore yo. Non, Bondye pa dakò sa. Enben, chak sa k te moute ki te dakò ret fè menm jan ak David, Bondye te toujou sipòte yo, toujou fè yo gras, toujou soutni yo. Men genyen ki moute de pitit an pitit, ki fèb, ki tonbe ankò nan adore zidòl. Enben, se konsa, sa pa t janm bon pou yo. Yon kote rive, Bondye fache kont yo. Enben, l ap wè nan 2 Wa chapit 24 la, li, Letènèl, lè sa Bondye menm, Bondye ankò, wi, ki planifye pou l kapab voye. Hein? Voye anpil, kòmsi fè konplo avèk plizyè nasyon pou voye kont yo, kont wayòm Jida a. Des troupes, sa vle di anpil, des troupes. Nou te jwenn pami yo gen Kaldeyen, gen Siriyen, hein, gen Amonit. Tout moun sa yo, tout yo te met ansanm pou te kapab vini, pou te detwi pèp Jida a, pou te detwi pèp Jida. Pa sèlman detwi pèp Jida, detwi pèp Jida ak tout sa Salomon te konstwi. Vil la tout antye Salomon te konstwi, tout kay Salomon te konstwi. Nou te wè valè tan li pran pou l konstwi tanp lan, valè tan ankò li pran pou l kapab konstwi e palè li. Tout sa yo, anpil lò, anpil bagay ki te pyè presye, kote tout moun ki te konn ap vin wè l pote anpil lò, anpil bagay pou vin onore Salomon paske l te yon moun ki te gen anpil sajès, anpil konesans. Men an reyalite, Frè m ak sè m yo, m pa konnen sa m ap di a si se vre, men ou konn sa k pase, mwen vin wè Salomon te gen anpil sajès vre, Salomon te gen anpil kapasite entèlektyèl, m kapab di sa, Salomon te gen anpil bon konprann, men gen yon bagay kòm m reyalize ke Salomon pa t genyen. Se sa k fè li vin di sa nan, li vin reyalize sa, e nou wè li toujou, li ekri sa tou nan Pwovèb chapit premye vèsè 7 la, kote l di nou, e la crainte de l'Éternel est le commencement de la science. La crainte de l'Éternel est le commencement de la science. Nou wè l te di sa, sa vin fè n santi ke l vin reyalize. La crainte de l'Éternel est le commencement de la science. Les insensés méprisent la sagesse et l'instruction. Konprann? Li te vin reyalize sa ki sajès la, sa k bon konprann nan vre, se la crainte de l'Éternel. Malgre l te gen sajès la vre, li te gen bon konprann nan vre, men li vin reyalize se yon ensanse l ye, paske tout travay sa a l fè, tout tan li pran pou l konstwi yon tanp, tout moun ap pote lami, pote tout sa ke l bezwen, pote anpil lò vin onore l, epi pou l wè tout travay sa yo, se anven li fè yo. Sa k fè l di, Si Letènèl ne bâtit pas la maison, celui qui la bâtisse travaille en vain. Sa se Salomon ki ekri sòm sa. E li vin reyalize vre tout travay li t ap fè a, li fè l anven. Paske l pa t kite Sentespri, li pa t kite Lespri Bondye a rete anndan li pou ke tout sa l t ap fè, pou l te fè l avè l. Enben, l vin ale pran. Imedyatman, sonje m te di nou sa, imedyatman Lespri Bondye a pa la, yon lòt lespri ap antre nan kò a pou l kapab vrèman itilize l. E l p ap itilize l menm jan avèk Lespri Bondye a. Salomon te wè sa, li te viv sa, e l te temwanye l tou. Nou wè l temwanye l lè l ap ekri Pwovèb yo, nou wè l temwanye l lè l ap ekri Som, nou wè l temwanye sa pou l fè nou konnen kòman lè nou gen e krentif pou Bondye se li menm ki kòmansman sajès, se li k kòmansman bon konprann. Enben, se sa nou bezwen konnen. Lè nou pa fè sa Bondye vle nou fè, nou travay anven. Nou konstwi anven. Tout sa nou fè yo pa reprezante nou anyen. E nou gen yon reyalite devan de boul je nou la, n ap gade nou menm ki se Ayisyen k ap viv nan peyi Dayiti, nou gen yon reyalite anfas nou la ki devan de boul je nou, nou tout ap gade l. E nou wè nan pasaj, e nou jwenn ke nan Detewonòm 28, Detewonòm 28 la, nou wè nan vès Detewonòm 28, e vèsè 4, kote li pale de fwi zantray. Li di, lè w obeyi, si w fè volonte Bondye, Fwi zantray ou yo ap beni, fwi sòl ou yo ap beni, sa vle di, pitit ki sot nan vant ou ap beni, plant ou plante nan tè a l ap beni. Si w gade bèt, pòte bèt ou yo ap beni. Nou konn wè gen moun ki gade kabrit, gen kabrit ki konn fè de pitit, gen ki fè twa pitit, gen ki fè youn. Sa vle di, fwi zantray ou ap beni. Ou ka wè kabrit la ou genyen la, ou gade l, epi ou gade wè e pa twa l ap fè pitit, l ap fè pitit rapid epi lè ou gade ou wè ou plen kabrit. Enben se konsa. Ou plen mouton, plen bèf, sa depan ki sa ou gade a. Enben se pwomès sa l fè nou. Men, kabrit yo, se vre, yo pèdi, se vre, nou nan reyalite a. Fruit de ton sol ap beni. Men nou kapab reyalize kounye a, kote fwi sòl nou yo nou menm nan peyi nou. Nou pa gen fwi sòl. M ap gade sa lontan men m pa t reyalize gon seri de bagay m pa t gade. Men mwen wè anpil tan vre depi lè m pwovens m ap gade sa kote l di nou e m ap fè lapli a tonbe nan lè nou bezwen l. Si nou obeyi m, si nou fè volonte m. M konn ap gade mwen depi lè m gen anpil tan depi mwen kite an pwovens epi m ap viv Pòtoprens. Men depi devan mwen m te konn gade kòman moun yo lè yo plante pwa, yo plante mayi, e jaden an lè yo plante yo bezwen lapli a yo pa jwenn li. Epi se lè se lè pwa a fin pèdi, solèy fin boule l, lè sa yo jwenn lapli. Lè sa l prèske pa ka fè anyen. Lè yo fin jwenn ti lapli sa, kounye a de twa ti gous pwa ka prepare. Enben lè yo fin jwenn ti gous pwa a, Kounye a la, lè pwa a mi, pou yo ta rache l, pou yo mete l nan solèy pou l sèch, enben lè sa a lapli fèmen. Mwen viv sa toutan, anpil fwa m ap swiv sa, e m ap konpare tou avèk vèsè sa a ki di, Si nou obeyi m, m ap ban nou lapli a lè nou bezwen l. A vle di nou jwenn lapli a vre, men se lè nou pa bezwen l lan. Èske n avè m, pèp ayisyen? Bondye beni nou. Mwen eseye nou konprann, pou n konnen vrèman pawòl Bondye a se yon reyalite l ye. Se li ki bousòl nou pou nou avanse. Nou p ap ka fè anyen san ke nou pa jwenn yon pawòl ki soti nan bouch Bondye ki pou ede nou konprann sa n dwe fè e nan lè ke nou dwe fè l la e jan nou dwe fè l la tou. Sa fè nou bezwen fè anpil atansyon. Se pa sakrifis ki enpòtan, men se obeyisans. Èske se pa sa n ap viv la? Tout sa potko janm kòmsi ban m twòp pwoblèm mwen menm. M ap viv sa, mwen jis ap mande sa k ap pase, m pa konprann, men m wè se yon reyalite. E kote nou plante, nou pa ka pwodui ankò. Nou te konn gen kafe, nou pèdi sa. Yo pa pwogrese ankò. M sonje lè m tou piti, mwen menm m ap mache, m ap chache kafe, anba pye kafe, yon kadè la m plen ti bay mwen kafe, m al vide, m gentan gen anpil kafe. Men kounye a m al an pwovens, mwen pa wè sa, m pa wè kafe, mwen pa wè jaden yo vrèman, ou konn wè pye, lè dat mayi, tout pye palmis plen mayi, yo kwoke mayi, w ap mache sou mayi, bagay sa yo m pa wè yo ankò. Yo pa pwodui. Sa ki koz? Hein, sa ki koz, mezanmi? An nou antre anndan nou, antre nan anndan pawòl la pou n konnen kisa n dwe fè. Nou pa ka jere tèt nou pou kont nou, se sa fè m te di nou sa. Nou p ap kapab jere tèt nou, men nou gon bousòl ki pou ede nou konprann kisa n dwe fè. Enben, Salomon li menm te fè tout travay sa anven. Pandan l te fin konstwi mezon sa, enben, menm Bondye ki te aksepte l, ki te dakò pou yo konstwi l la, de je l ap gade, li dakò, li wè tout bagay prale byen. Pi devan, se li menm ki voye pèp babilonyen an vini pou bwote tout sa k te nan tanp lan, tout lò yo, tout dyaman yo, m pa konnen, yo pa pale de dyaman, yo, tout sa k te anndan tanp lan, lò, anpil pyè presye, nou anpil lòt bagay, epi l vini, li pote yo ale lakay li. Se Bondye ki te pèmèt sa rive, wi. Se li menm ki te siside yo kont pèp la paske yo t ap dezobeyi l, yo t ap adore lòt dye nan plas li. Sa fè jodi a, nou menm, pèp ayisyen, nou pa kapab vrèman mete chaj nou sou kont yon grenn moun. Kèlkeswa moun ki ta vini pou ta alatèt nou, se yon lòm li ye. Men nou menm, nou gen reskonsablite pa nou tou. Nou gen reskonsablite pa nou tou. Tout sa k ap pase yo, yon grenn moun pa ka fè anyen. Men se nou ki pou leve kanpe, pou n di, nou gen yon Bondye ki te kreye nou. Nou gen yon Bondye ki te mete kè a pou nou. Se vre kè sa ka gen yon pwoblèm. N ap jwenn yon moun ki kapab vrèman soulaje nou. N ap jwenn yon moun ki kapab vrèman rache yon kè nan yon lòt moun pou l mete pou nou. Men fè kè sa non. W ap jwenn sa fèt. Sa p ap ka fèt. Li ka detwi yon lòt moun. Li pran kè a l mete pou ou. W ap viv ou menm avè l. Men se pa li k fè l. Ah, nou bezwen prete atansyon pou n konnen gon Bondye ki te kreye nou. Gon Bondye ki mete de pye sa pou nou wè n ap mache avè l la. Dan sa yo k nan bouch nou wè n ka mòde avè l, nou ka koupe, nou ka dechire avè l la. Gon moun ki te mete yo nan bouch nou. Gon moun ki konn konbyen grenn cheve k nan tèt nou chak. Gon moun paske se li k mete yo, li gen pouvwa, li gen otorite, l konnen yo. Li konnen. Gon moun ki konnen li te kreye w, ou se yon fi. Menm si w ta di w se yon gason, li menm li konnen anndan w se yon fi li ye. Sa e li ki te kreye w. Se li ki mete tout pati yo pou ou. Menm lè w ta yon gason, w ta di se yon fanm ou ye, enben se li ki kreye w, li konnen. Li konnen kiyès ou ye. Li konnen kiyès nou tout ye. Se pou nou mete tèt nou ansanm pou nou viv yon vi ki dakò ak volonte Bondye. N ap wè si n p ap delivre. N ap wè si tout bagay p ap fasil pou nou. Pase yo di nou, tout otorite vyen de Dye. Se pa manti. Se pa tout otorite Bondye, lè Bondye te voye wa Nebikadneza, se yon otorite wa a ye wi. Li voye l kont pèp Izrayèl la wi. Se li ki te voye l wi. Paske pèp Izrayèl la t ap dezobeyi l. Se pou nou pran konsyans, pou nou konnen nou menm nou gon Bondye ki sou tèt nou. Se pou nou konnen sa, se pou nou konnen nou gen yon Bondye ki kreye nou, ki gen pouvwa, ki gen otorite pou l fè sa l vle avèk nou. Se li menm pou n bay kontwòl lavi nou. Se li menm pou n bay kontwòl peyi a. Se li menm pou nou adore. Lè sa n ap gen lavi k p ap janm fini an. Non sèlman lavi k p ap janm fini an, n ap gen lapè tou nan peyi nou pou nou viv ere. Paske Bondye pa t janm kreye nou pou n ap viv jan n ap viv la la. Pou n ap viv jan n ap viv la la. Sa k ban m, mwen te vle, ki ban m plis pwoblèm mwen menm, se fri sòl la pa ban m twòp pwoblèm. Malgre, li ban, se pa sa l ta dwe ye non. Fri twoupo a pa ban nou twòp pwoblèm. Paske jiska mentnan la, nou jwenn kwis poul yo. Pa vre? Yo voye kwis poul pou nou. Yo voye pye poul, yo voye pye kochon, yo voye pye bagay yo pou nou, pa vre? Sa yo pa tèlman ban m twòp pwoblèm non, men malgre sa, sa ban m pwoblèm, men kanmenm e pa t konsa sa te dwe ye. Men pwoblèm pa m nan, se fwi zantray yo. Fwi zantray yo k ap gaspiye. Fwi zantray nou yo k ap pèdi, k ap pase mal. Sa fè m mal anpil, sa fè m mal anpil, sa fè m mal anpil. Pran konsyans pèp ayisyen pou n konnen n gon Bondye. Imilye nou devan l, se sa l ap chèche. Bese nou devan l, se sa l ap chèche. Li di nan Jak la, li di konsa, gade, nan moman ke nou ye la, olye pou nou kontan, se pou nou kriye. Se pou nou kriye, plenn sò nou devan Letènèl. Fè l santi ke nou gon doulè, nou gon soufrans. Se pa nan moman chak kote ou pase pou w ap tande yon diskou, pou w ap tande yon bagay ka piding piding, ki ap rale jèn nou yo, gaspiye yo pi mal ke olye pou yo ta fè yon ti kanpe. Enben, yo prale, yo prale, yo prale nan men nou. Yo prale nan men nou. Sa fè mwen menm mal, m pa konn kòman sa, kòman nou konprann sa, kòman nou wè sa. Paske chak grenn k ap gaspiye, k ap pran, n ap pèdi. Pa bliye, jèn gason sa yo, sitou jèn gason mwen menm, m santi m gon doulè, m gon tranche, m pa ka viv. Chak sa k ale, chak sa k gaspiye, chak sa Pyewò pran nan filè, chak sa k antre an. Enben, ke nou vle ke nou pa vle, se tèt sèkèy nou yo wi, mezanmi, k ap gaspiye nan eta parèy. Men, nou gon kote n ka ale pou yo, nou gon kote n ka ale pou yo, nou gon kote n ka pote plent. Pa gen pèsonn moun ki ka fè anyen, men gon moun ki kapab. Se Letènèl dèzame. A men fòt e a bra etandi, nou kwè l kapab. Li gen pouvwa, li gen otorite, nou kwè l kapab pou l delivre peyi nou anba grif dyab la. Paske li di nan pawòl, nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les princes de ce monde. Se sa nou genyen maten an. Se pa avèk frè m ak sè m yo, se pa avèk vwazinay la m gen pwoblèm. Se pa avè l pou n gen pwoblèm, paske nou son sèl. Si l grangou, li vin kote w, si w gen manje se pou w ba li, paske se pa li k pwoblèm nan. Si w wè l swaf, li ou gen dlo se pou w ba l dlo pou l bwè, paske se pa li k gen pwoblèm nan, se pa li k pwoblèm nan vre. Maten nou bezwen pran konsyans pou nou antre anndan nou, pou nou antre anndan zantray nou menm ki se manman, pou konnen kèlkeswa jan ou wè yon moun ye nan lari a, kèlkeswa sa l ap mennen an, kèlkeswa jan lavi l ta vin ye a, se yon manman ki te fè l. Sa fè mal, sa fè mal, sa fè mal. Paske, sitou pitit gason, manman toujou di, se tèt sèkèy mwen, se tèt sèkèy mwen. Mwen menm, menm lè m ap gade tèt sèkèy yo k ap gaspiye konsa, m pa ka viv sa. Pèp ayisyen, ann fè yon sèl non pou n adore Bondye. Ann fè yon sèl non pou n imilye nou devan Bondye. Ann fè yon sèl non pou n fè Bondye konnen nou konsyan. Se nou k lakoz pou n mande l gras ak favè. E nou kwè li prè pou l tande nou. Li prè pou l satisfè bezwen nou. Li prè pou l tande kri kè nou. Li prè, li prè, li prè pou l mete yon fren nan sa k ap pase a. Men fòk nou pran konsyans pou m konnen mwen menm mwen koz, ou menm ou koz, lòt la koz. Enben lè sa nou va fè yon sèl pou n mande l padon, pou n mande l gras, pou n mande l favè. Nou grenn moun pa ka fè anyen pou peyi Dayiti, men se nou menm ki pou mete tèt nou ansanm pou nou sove peyi nou, pou nou sove jenès la k ap fin gaspiye nan men nou. Kot avni peyi nou? Se yo k ap gaspiye la. Se yo k ap bay tèt yo non ki pa sanble yo. Paske, ooh, Jezi fè gras, se ou n genyen. Nou konte sou ou. Pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Tout sa nou wè k parèt difisil pou nou, enben pou Bondye, li fasil. Paske l te fè tout sa w wè n ap gade a, syèl la, tè a, an 6 jou, li kreye tout sa nou wè yo. Enben, si l vle, l ka detwi yo nan yon grenn jou. Paske l gen pouvwa pou sa. E si l vle tou nan yon grenn jou l ka sove nou. Paske l gen pouvwa pou sa. Mwen swete nou konprann, frè m ak sè m yo. Nou pa gen kont. An nou fè yon sèl pou n kapab vrèman adore Mèt nou an. Fè nou kon, fè l konnen ke nou konprann ke pa gon lòt Dye ke li menm sèl. Paske li di sa nan pawòl li, se yon Bondye ki fè jalouzi. E l pap janm dakò yon moun ki pa obeyi l fè sa l vle. Non. Li ka itilize w pou l fè yon bagay ke l vle fè. Li ka itilize w. Sa ka rive li itilize w pou l kale yon peyi, wi. Li ka itilize w pou l kale yon pèp, pou l kale yon nasyon, wi. Men apre sa, ou menm, ou menm tou, ou mèt tann. Paske, menm Jezi Kris li di, pitit lòm nan gen pou l soufri. Men malè avèk moun ki koz la. Pa kite se ou menm ki pou koz. Pa kite se yon lòt. Kòmsi si ou gentan konn sa, pa kite se ou k pou koz. Frè m ak sè m yo, Bondye beni nou. Bondye beni nou, Bondye beni nou. N ap kontre ankò, m te kontan pou m te kapab vrèman fè ti pale avèk nou, frè m ak sè m yo, zanmi m yo, fanmi m, vwazinay mwen. Chak moun ki gen chans pou tande, mwen kontan pou m te avèk nou ankò nan lè sa. E n ap kontinye lit la. N ap kontinye lit la jiskobou. Pour la gloire de notre Dieu. Pour la gloire de notre Sauveur Jésus-Christ, ki te vin bay lavi l pou nou an sakrifis, jodi a pou n ka gen lavi, pou n ka gen lapè, pou n ka libere, pou n ka gen lavi k pap janm fini an. Pri a peye deja, pèp ayisyen, nou pa bezwen pè avanse vè la, nan prezans Bondye nou an. Pri a peye pou nou deja, pri a peye pou nou deja, pri a peye deja. Nou pa bezwen pè avanse. Paske m di nou sa deja, vwal tanp lan, li dechire. M ap gentan esplike nou sa plis. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye beni Ayiti. Ke Bondye beni Ayiti. Ke Bondye beni Ayiti. Ke Bondye fè nou gras. Au nom de Jésus, notre divin Sauveur. Amen. Alléluia. Gloire à Jésus. Merci Seigneur. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel.